mesye, salut, bonswa, byenveni sou Bon Nouvèl Ayisyen. Nan moman sa ke nou santi nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou vin esplike w tout kèk pwen k ap fè aktyalite espesyalman nan moman ke n ap pale avèk ou a. Medam, mesye, nan Gonayiv, aktyèlman, prizon Gonayiv la gen 14 moun ki mouri e gen 11 moun ki sove. E se yon bagay tris. N ap pral vini pou n ba ou plis esplikasyon espesyalman sou videyo sa a nan moman ke n ap pale avèk ou a. Lòt pwen ke nou gen k ap fè aktyalite, medam, mesye, imigrasyon kanpe yon Ayisyen k ap, espesyalman ki sot travay, ki nan yon machin, ki ap vann fwi, etan k ap vann manyòk, eksetera. Yo pran tout kòb ki te sou li a, nou pral wè e tout sa kòman ke yo te fè l. E lòt pwen nou gen k ap fè aktyalite ankò nou pral devlope pou ou nan videyo sa. Gwatemala, yo mande pou tout Dominiken yo Guatemala ya no quiere a genyen viza. dominicanos sin Yo visa. pran desizyon sa, nou konn atravè sa ki ap fè, sa Repiblik Dominiken ap fè, sa prezidan isi ap fè. Yo oblije pran desizyon sa tou pou Dominiken yo nan tout peyi ke yo te ba yo e pou yo te kapab antre san viza. Nan moman la, gon pakèt desizyon k ap pran pou yo kapab fè yo mete viza obligatoriamente. Paske si yo pa vle moun nan peyi yo, yo pa ka al vizite lòt peyi. Se 3 pwen sa yo nou pral, 4 pwen sa yo nou pral dechifre pou ou nan moman sa ke nou pral ba ou jounal sa. Men si se pou la premyè fwa ke ou rive sou Bon Nouvèl Ayisyen, n ap mande w pou ede nou pataje chak videyo nou yo, e n ap mande w pou kapab e lage yo nan kèlkanswa gwoup ke w ladan, sa pral fè ke nou gen plis fòs e kouray pou nou kontinye chache nouvèl kèlkanswa kote sa ka ye pou nou kapab pote ba ou. Ann a kòmanse espesyalman nan pwen e nan nouvèl Gonayiv la. Medam, mesye, nan tout peyi ki gen o mond, se sèl ann Ayiti, nou tande chak 5, 6 minit yon prizon kase. E se pa yon bagay ki osi fasil. Yon prizon, m panse pou mwen menm, se yon kote ki plis an sekirite. Paske moun ki nan prizon, moun k ap veye yon prizon, espesyalman pou chèf yo, se tout moun ki almaw. E si se moun ki gen zam nan men yo, li vrèman difisil. Men ki sa k pase? Espesyalman, si nou ta vle fè yon ti tounen sou jounal ke nou te fè yè a, e n ap esplike w li trè byen kote ke Luckson, Jeneral Luckson ki se bandi ki ap dirije baz Gran Grif te fè konnen se majistra a e Lyankou a ansanm avèk li, avèk yon dyaspora ki met ansanm ki bay polis yo yon restoran pou yo manje chak jou. E te si ke si Luckson ap peye pou polis yo manje, polis yo pa ka vin tire sou baz Luckson nan. Men, sa vle di ke menm polisye sa yo, depi avan ke yo te rive, sa vle di menm polisye sa yo ki ret nan zòn nan, se pa yo menm ki t al tire. Men, avan lòt polisye sa yo te soti nan zòn ki ap soti a pou yo te vini nan baz la, men m panse ke baz Luckson nan te gentan konnen ke polisye sa yo ap vini. E gwo koze k ap di la, medam, mesye. E si menm polisye yo, se bandi yo k ap ba yo manje, èske w panse lè gen yon patwouj espesyalman k ap vini nan baz la, èske w panse lòt polisye sa yo, bandi yo ap bay manje a, p ap rele di sa? E desir, sèl ann Ayiti nou jwenn bagay konsa, medam, mesye. Moun ki la, ki an tèt polis la, ki la pou l fè tout sa ki pou l fè, se li menm ki pa pran an chaj de polis yo, ebyen nou toujou wè se lòt moun espesyal ki toujou la pou l bay polis yo manje. Menm moun w ap goumen avè l la, se li menm ki la k ap bay polis manje. Èske w panse n ap janm soti nan sitiyasyon sa a ke nou ye a? Epi, kon nèg yo vle lage yon moun espesyal yo pran pou bandi yo, yo toujou pran pòz ke bandi e prizon an kase. Kòman prizon an fè kase? Mwen m konn sa k kase fasil, se yon larivyè ke ou mete dlo ladan e ke ou konn fon baraj avèk pay bannann, bwa, eksetera, avèk labou, kounye a ou bare dlo a pou dlo a fon lòt chemen. Dlo a konn rive tèlman afòs li pete baraj sa ke ou fè a, entonse dlo a pete baraj la, li ale. Se sèl konsa m konn tande yon dlo kase, men kòman ou pral fè tande yon baraj, yon kwaltèl kase? Paske yon pòs polis se yon kote ki pi an sekirite, non sèlman l gen fè, li gen mi ou pa ka soti nenpòt ki jan e l gen polis k ap veye l. Kòman moun fè di w konsa yon prizonye sove? E nan tout peyi o mond, se sèl ann Ayiti nou tande bagay sa. Gen plizyè peyi ke gen anpil polisye ki intenta sove. Bon, pi gran istwa ke gen nan mond la, se yon patnè ki te nan yon prizon, m bliye nan ki peyi sa. Bon, si nou ka chache sou Kesnel Dorlean, n ap wè ke se verite. Nan prizon sa misye te ye a, misye te, madanm ni chak dimanch al wè l. Yon lè, madanm ni pote yon gwo malèt al wè li, epi l met misye anndan malèt la pou l te kapab soti avè misye. Men lè misye ap soti avèk malèt la, dam nan ap soti avèk malèt la, misye tèlman lou anndan malèt la. Kounye a la, misye vin, madanm nan vin pa ka pote malèt la, epi polisye yo di, ban m wè kisa k nan malèt la. Lè yo ouvè malèt la, yo wè se misye k anndan malèt la. E se ke l pa osi fasil pou yon moun sove nan prizon. Lè w tande nèg y ap di w non, entèl sove, entèl sove. Non. Kèk bandi nèg yo pran, yo mete nan prizon an. Kounye a la, chèf prizon an bezwen lage yo. Youn nan leta, youn nan chèf yo bezwen lage yo. Yo pran pòz prizon kase. Men nan bagay sa a, nan diskisyon, nan briganday sa a, gen 14 prizonye ki mouri. E te si ke pandan se tan mwen menm avèk ou n ap pale la, si w gen kèk fanmi w ki nan prizon Gonayiv, eseye rele mande pou konnen si l la, paske kisa, yonn nan yo gen dwa se yo menm. Men 14 prizonye sa a ki mouri sa a, yo pa bay esplikasyon kòman yo oblije, yo arive mouri. Men, nan moman ke mwen menm avèk ou n ap pale la, gen 14 prizonye ki mouri, medam, mesye. Lòt pwen ke nou pral dechifre pou ou nan videyo sa, medam, mesye, nou pral pale w de imigrasyon sa yo ki kenbe Ayisyen sa a ki pran kòb ke li te pote kote ke li te sot vann nan. Men m renmen fè sa, ann al swiv ansanm avè m, ann al wè kòman sa te pase, lè n fini m ap tounen pou plis enfòmasyon. Ann nou swiv ansanm. ¿Qué es lo que trabajan ellos con ustedes? ¿Cómo? Fruteros. Yuqueros, yuqueros. Yuqueros. Bueno, está contando el dinero. ¿De dónde venían, hermano? Pero ustedes saben que ellos tienen documento, ¿no? Hay una parte que tiene, otra que no. Yo tengo lo mío. ¿Y dónde están los de él, los de él? Pero sáquenlo, ey, si tienen papeles, saquen los papeles para que. ¿Tú tienes papeles? Se me quedó en mi casa, pero yo. Vean, ese es el problema, siempre se le queda en la casa. Medam, mesye, sa k tris nan videyo sa pandan ke m ap pale ansanm avèk ou a, sa k pi tris nan videyo a, nèg yo kanpe mesye yo, dayè nou se chèf, nou gen tout dwa nou, n ap chache moun ki ilegal nan tout peyi, pa gen moun ki ka pase lwa pou lè yon imigrasyon ap kanpe yon moun ki ilegal. Pa gen moun ka di non nan sa. Paske sa, se yon, kòmsi m ta di w yon gran reyalite sa ye, fòk ou asepte l. Men medam, mesye, nan moman an, se sa k fè nou toujou di isit la, kilè ke peyi ap soti nan sa ke li a, nan vòlè menm espesyal. Paske ou pa ka kanpe yon moun kòm imigrasyon pandan ke tan ou pral pran yon moun espesyal, epi anvan w pran yon moun, ou fouye pòch li, ou pran tout kòb ki te nan pòch li, ou mete l nan pòch ou. Nou gade la, nou wè l nan videyo a, yo kontwole tout kòb mesye yo te vann, ni sa ke yo poko vann, avan ke yo mare yo, avan ke yo minote yo, yo pran tout kòb la yo met nan pòch yo. E malchans pou misye, bon, patnè k ap fè videyo a, l pa t sipoze filme pandan ke misye ap met kòb la nan pòch li, men kòm patnè a se yon nèg ki beza k ap fè videyo li tou pou l mete sou YouTube, li oblije filme sa jan ke l ye a, medam, mesye. Bueno, nan moman ke m ap pale avèk ou a, nou menm Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken, nou pa konn kilè ke n ap pran yon sa k rele yon ti souf. Nou pa konn kilè n ap pran yon ti souf nan Repiblik Dominiken, espesyalman nan fason sa ye. A vle di ke, lè se pa chèf ki arete w nan dimanch aprèmidi oubyen nan samdi aprèmidi pou y al mete w nan prizon pou peye 2, 3 mil pèso pou lage, se imigrasyon ki kenbe w. Lè imigrasyon pran w, ou panse ke w an sekirite dèske w gen kòb nan pòch ou, se imigrasyon ki pran w. Ta di, bon, dèske se imigrasyon ki kenbe m, m gen kòb nan pòch mwen. E sa pa anyen, premye sa yo fè, yo minote w. Apre yo ka fouye w pi byen. Lè yo fin minote w, yo pran tout sa k nan men w. Lè yo fini, yo voye w ale. E medam, mesye, nou pa konn kilè ke n ap soti nan pwoblèm sa ke nou ye jounen jodi a. Men se yon bagay kòmsi m ta di w, e nan moman ke n ap pale avèk ou a, medam, mesye, nou menm Ayisyen, m pa konn ki mal nou fè espesyalman, ki poukisa se sèl nou menm k ap pase tout sitiyasyon ki difisil konsa. Men sa ki enpòtan nan dosye sa, sa w konnen pèsòn moun pa ka pale de pou ou, lè w yon kote sa w konnen ou pa gen respè, se paske ou pa gen respè espesyalman lakay ou. E si lakay ou te vle wè w, lakay ou te gen respè lakay ou, m panse ke kèlkanswa nan peyi kote, kèlkanswa kote ke w ye, ou t ap jwenn sa k rele respè. Men dèske nan peyi kote w ye a, ou pa gen moun ki vle wè w, e nan peyi kote w soti a, ou pa gen yon gouvènman k ap pale de ou, pou ou, sa vle di ke lè ke yo pran w, yo oblije fè sa yo vle avèk ou. Ann pase nan lòt pwen k ap fè aktyalite medam mesye, m pral mete videyo sa pou n kapab wè avèk de grenn zòrèy nou, de grenn zye nou epi pou n tande avèk de zòrèy nou. Epi lè n fini n ap tounen la pou n kapab ba w plis enfòmasyon espesyalman sou videyo sa. Ann al swiv ansanm. Guatemala ya no quiere a dominicanos sin visa. La página oficial de migración en Guatemala acaba de publicar que exigirá visado a República Dominicana. Esto porque la vuelta era por México. Muchos dominicanos quieren conocer el mundo y no siempre se quieren quedar ilegal en esos países. Esta decisión fue tomada luego de que en el 2022 devolvieran a 1.393 dominicanos. Yo sé que dentro de esa cifra hay... Medam, mesye, jan ke nou t ap gade a la, se konsa sa ye. E pa bliye, peyi Repiblik Dominiken, Dominiken yo te gen yon opòtinite, yo te kapab vizite anpil peyi sèlman avèk paspò, yo pa t bezwen gen viza. Sèlman depi w gen paspò w, ou annik ka antre, w achte tikè w, ou kapab vwayaje nan yon pakèt peyi. Yo gen opòtinite sa. Men nan moman sa a, atravè de sa gouvènman sa a fè e de sa ke l ap kontinye fè, vin fè ke li vrèman difisil nan moman ke n ap pale avèk ou a. Gwatemala, espesyalman, mande e notre frè la yo sot e voye 1300 epik dominiken retounen nan repib nan peyi yo e apati de sa yo mande si pou yo pase Gwatemala espesyalman fòk yo gen viza Gwatemala e anpil peyi kòmanse travay sou menm fason sa yo mande pou tout yo tout dominiken yo kèlkanswa imèt se pase y ap pase yo pa t ap rete fòk yo gen viza pou yo pase nan peyi sa yo. Paske dèske la an Ayiti ki se la sa kole ansanm avèk yo, yo mande pou gen viza, e yo mande tou, vin fè ke pou Ayi, pou Dominiken yo vwayaje nan yon pakèt peyi, nan moman ke m ap pale avèk ou a, yo mande fòk yo gen viza. E gen plizyè lòt peyi tou ki ap kontinye pran menm mezi a, e pou sa kapab fèt. Pa bliye, e se yon bagay ke nou toujou di, lè w piti ou pa ouvè avèk gwo. Poukisa n di lè w piti ke ou pa ka ouvè avèk gwo? Pa bliye ke bagay la soti espesyalman nan Biden. Biden te pale ansanm avèk misye espesyalman pou l pa, pou l kenbe Ayisyen yo mentratanto. Mentratanto a vle di ke, toujou, paske Ayiti, pa bliye Ayiti nan yon kriz politik e l gon kriz ekonomik. Se yon fason ke yo ta vle pou misye kenbe moun yo nan fason. Misye di non, sa pa ka fèt. E enbede pou l ta fè sa pou l fè, yo peye l kòb pou l fè yon seri de bagay, bon, l pran kòb yo, e l pa fè sa l ta sipoze fè pou l bay moun yo sèvis. Donk sa vle di ke tout peyi sa yo ki anba e pouvwa Ozetazini, menm lè yo gen peyi yo, menm lè yo gen tout afè yo, pa bliye anpil peyi nan mond la, espesyalman nan Amerik di Sid la, se anba gouvènman, nan anba dominasyon ameriken yo ye. Ebyen, Tout peyi sa yo, ameriken gen pou l fè tout mwayen posib pou l mete peyi sa a ki Repiblik Dominiken nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Entonse, se sa k fè nou wè ke yo kòmanse pran tout mezi sa yo, ni mezi yo pran pou Dominiken yo isit, e ni mezi ke y ap pran pou yo tou pandan ke yo te konn vwayaje, tout bagay sa yo, se pwoblèm sa a ki vin avèk tout bagay sa yo. Bueno, se yon dosye nou menm nou la pou travay pa nou se enfòme w, n ap kenbe w tout tan enfòme e n ap esplike w tout pwoblèm yo, kòman sa prale e kisa ki gen dèyè bagay sa. Jou an jou n ap dekouvri plis sekrè e n ap toujou vini pou n pote tout sa yo pou ou nan bon ti mamit. Dame.